lakay mwen te konn peye ane lekòl pou mwen. E menm jan tou, manman Diòzi te konn peye ane lekòl pou li. Epi nou te nan Jakoumen, e Pòs Machan, Diòzi te nan Jakoumen, mwen m te nan Leo Defaye. Epi nou t ap al nan egzamen katriyèm. Kounye a, m wè chak dizè nan maten, Diòzi vin nan lekòl la. Vin tann mwen depi dizè nan maten. M mande misye sa k pase, li di m yo mete l deyò nan lekòl li an. E yo mete l deyò. M di, poukisa? Li di, a, direktè a pa renmen l, yo mete l deyò. M di, bon, mwen m byen a Defay, Defay yon nèg ki renmen lajan. Nou, sa pase an mwa de novanm. Mwen di misye, nou pral mande misye mwatye nan kòb ou a, m ap fè Defay pran l an janvye. W ap antre nan lekòl pa n nan. Misye dakò. Nan demen m al nan lekòl misye ansanm avè l, n al pale a direktè a. Rigolo annik parèt, nèg yo kadnase baryè a, klèp, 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 klèp. Baryè kadnase, di, o, sa k pase? Pandan m wè direktè ap pale a misye, ap di misye, m pa di w pa t vin la, m pa di w pa t vin la, li bay misye yon kalòt. O, Diòzi wi. Wi. Epi Diòzi renmèt li kalòt lan tou. Direktè a? Wi. Men direktè a gon klas filo, bò direksyon an, li gen pitit li nan klas la tou. Pitit li yo kouri sou Diòzi. Menm klas la kouri sou Diòzi. Men m te vin a nèg la. So, ou antre nan batay la tou? Wi, m pa yon lach. E te gen yon boutèy, te gen yon machann fresko anndan. Epi m pran boutèy lan, e rale boutèy sou nèg yo pou yo fè bak. Pandan n anndan lekòl lan, nèg yo rele lapolis, yo rele yon kò k rele bri. Nèg yo vini, yo mete n, yo di n kouche. Yo fè n kouche. A tout inifòm, wi, nou kouche. Direktè a di men 3 vòlè ki vin kase lekòl la. 3 vòlè. 3 vòlè. Epi, gen youn nan nèg yo ki te gen yon kagoul, li retire l fap, li di, kanpe, kanpe, piti sa pa ka vòlè. An palan de ou? Wi. Se yon nèg ki te konnen m, li konn fanmi m byen. E se te bon zanmi kouzen m, frè, li konnen m. Li di, non, misye pa ka vòlè. Kanpe, kanpe. Kounye a lè n kanpe, Li di n esplike, n esplike, li di bon, kòm yo te rele n pou n arete, nou pral avè nou nan ponpye. Apre sa, lè nou rive nan ponpye, chèf de pòs la di, mesye, kòman nou vin avè timoun, nèg yo tou abiye? Yo di, epi direktè a di, fo elèv. Fo elèv. Epi l antre a chèf de pòs la, chèf de pòs la di, bon, nou p ap ka kenbe yo la, ban n tou voye yo devan jij ansanm avè w. Monchè, m pa konn sa misye fè avèk bakòp polis la. Lè nou rive devan jij lan, pa gen jij. Yo di tounen nèg yo nan depo. Tounen nèg yo nan depo. M poko gen 18 an non menn. Men fò w te nan depo deja pou w tounen nan depo a. Yo di mete yo nan depo. Bon, nou poko gen 18 an non. Tout sa w tande a. Yo di tounen a nèg yo. Kote w konnen y al avè n? Penitansye. O! Penitansye. Yo mete w anndan prizon an? Wi, n al penitansye. Lè n rive penitansye, m poko parèt, premye sa yo fè m, yo gen yon gwo bokit twalèt, yo di, al jete sa a! O! Ou pase tout bagay sa a wi. Yo monchè. M pral ba w sa k pi tiye m nan. M pa vle fanmi m konnen. Paske m konn ki fanmi m genyen. Depi yo tande m nan prizon, yo pral di yo pa tande, men sa l te bezwen, li pa t vle ret la avè nou. Men nan kisa l al tonbe, men. Donk yo pral ban m anpil koulè. Kounye a, se jou pandan m nan prizon, kounye a m ap repase lavi m. M kanpe nan yon gri, m antre nan prizon, nan penitansye. Li te ka dezè aprè midi, li katrè di maten m sou de pye m. Nèg pa vle ba w kote pou kouche. Ou konprann? Epi. E bagay la pa bon nan prizon. Bagay la pa bon. Bokit twalèt la, se sou li m fon ti apiye pou chita. Paske, ou konn yon timoun, kounye a nèg yo vin pran n tankou se madanm yo k vini. Si te gen mache, yo t ap voye nan mache. Tout bagay nèt, yo di, fè sa, fè sa. Ou menm, ou pa ka pa fè l. Tankou, kounye a, sa k vin deranje, lè m wè m vin, m pran, m nan penitansye, demen m oblije di, oke, fò fanmi m konnen. Epi, m voye mesaj la. Fanmi m vin konnen ke y ap chache m, yo vin konnen ke m penitansye. Lè yo vini nan penitansye, chè ba anraje, kounye a yo kouri desann al nan lekòl la. Kounye a pale avèk direktè a. Direktè a esplike ke 2 nèg sa yo pa t ladan l, men yo pran pou misye. Kounye a, pou nou lage kounye a, jij an vakans, yo fè grèv. Sa vle di, m fè yon nèg, m se yon nèg m ka ba w, m pase 24 desanm anndan prizon. E menm se yon nèg lè 24 desanm se jou m pi chay nan zòn nan, e li jou m fè plis dezòd. Ay, m gon ti jwèt m konn fè, lè w wè bis ka fè yo ap vini, n achte yon ekip fedatifis yo, e peta yo. Epi nou limen yo, dinamit yo, nou limen yo, nou voye anndan bis lan. N ap fè yo sote. Pete, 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 pete. So kounye a m ap reflechi, gad, gad, plas mwen pa la, sa se pa plas mwen, m pa t dwe la, kòman m fè la? Epi patnè, m pa ba w manti, jou m soti nan prizon, se pa t janm Izolan ki te gen anvan. Se pa t, m potko rele Izolan tou. Men se pa t janm mwen menm, m se yon nèg ki te renmen goumen. Depi m tande yon nèg konn goumen nan zòn sa, ki pwòch mwen, fò m al bat li pou m di zòn sa, gon nèg la k konn goumen. M antre nan bòks pou sa. Sa vle di, m vin transfòme yon lòt moun. E m vin soti nan prizon. Ou konbyen tan w fè nan prizon?